Pete peta, se sa ki te pi difisil, pa gen pete peta ankò nan vil la. Donk, moun yo respekte couvre-feu a, nou di se 11 è, depi 10 è moun yo antre lakay yo. E, donk, m kwè ke moun yo asepte rantre jodi a pou yo ka sòti an desanm. Donk, gon kyetid despri ke moun yo kòmanse genyen. E menm, men nou pa vle di se nou menm lameri sèlman, e se notamman popilasyon kolabore, lapolis avèk fèb mwayen ba anpil kout men, lajistis. Donk, m panse ke si nou rete sou menm lanse a, e komin nan ap retounen sa l te ye avan an, epi l ap rete pli ke jamè konsa. Donk, nou swete moun yo konnen ke batay la fenk kòmanse, piga yo konprann bagay la fini. Y ap jwenn tout sòt de moun, moun ou pa ta panse, paske gen de moun la non yo ap site ou pa t ap panse. Donk, w ap jwenn tout sòt de moun ki vini ap koutwaye yo, k ap eseye fè yo konprann, men kenbe prensip yo. Jodi a, se nou tout ki pou fè bagay la, se pa yon kesyon majistra. Paske mwen, lè m pa majistra, m ap vin retounen nan kominote ankò, m oblije fè sa m ka fè, men nan limit mwen, paske kòm majistra m gen limit, menm jan popilasyon an dwe denonse, men m pran dispozisyon, se lapolis ki dwe aplike yo, lajistis, popilasyon li menm li dwe denonse, bay enfòmasyon, e ansanm nou kwè ke nou ka remedye a sitiyasyon an, e pou m di w, Désir, gen yon feedback trè pozitif, trè trè pozitif pandan n ap pale avè w la kounye a. Majistra, an nou ale nan ti dosye sa a, dosye pastè Jean François nan lakou Swa. Tout komin nan, se pa sou Bòy sèlman, tout komin nan ki pa janm te konn nan sa, e Monwi an antye. Men èske w dakò tou, jan ke anpil moun di sa de ou, kit nan dyaspora a, kit Ayiti, ke majistra se yon moun ki trè toleran. Majistra se yon moun ki viv an zanmitay. Èske w dakò koze sa? Majistra vle jere komin nan an ti zanmi. Monchè, depi lè m egziste, e fò m di w, se yon bagay ki enpe difisil. M pa ka di tout bagay nan sou la, ok? M pa di tout bagay la, paske mwen se yon otorite, gen de bagay m p ap di pou biaise sa, men m pral di w pafwa gen de moun k ap di sa, li gen yon kouzen l lakay li, k ap manyen afè moun, li p ap di w sa, ok? Lè se kouzen l lan, ok, li p ap di w sa, li p ap di w sa. Tankou ban m eksplike w, ban m ba w egzanp, jodi a m kwè gen yon moun ki t ap travay nan meri an, yo arete. Yo arete l, e lè yo arete l, yo mete nou okouran, nou di ke lajistis fè travay li. Si misye inosan, li ap lage, si li koupab, l ap rete. E fò m di w, pa gen, si l koupab, l ap jije l selon lalwa. E m pa kwè gen anpil moun ki t ap antre nan dimansyon sa. Ok? Pa gen anpil moun ki ap antre nan dimansyon sa. E gen anpil nèg, jodi a la, e mwen etone lè lapolis ap arete yo. Gen de nèg m ap mande èske se paske nèg sa nan prizon ki fè y ap pale de li konsa, paske èske nèg sa te konsa vre, jan y ap di l la? Paske sa k kase nèg pa, gon pwoblèm tou nan menm moun yo. Moun nan, tout moun k ap di w sa papa, y ap di w sa. Kou arete yon ti kouzen yo, kou lapolis arete yon ti kouzen, se yon premye k pral di w fè men leve pou yo. Menm moun k ap mande w fè men leve a, kounye a, si w pa gen enfòmasyon ki l fo, ou twouve se yon inosan, ou petèt gen dwa, an n di, pa egzanp, m ka pran yon egzanp banal kòmsa avan m ap pale, epi lapolis arete Désir, epi fanmi Désir vini, zanmi Désir, lòt bagay, yo pa t gen kouraj pou yo di w Désir te fè tèl bagay. Kounye a, kounye a ou menm nan sa w te konn de Désir? Sa ka rive nan tout enfòmasyon, genyen moun k ap vin kote w, epi ou bay temwanyaj sa w tande yo, epi vin gen posibilite yo arete Désir, yo relache Désir, epi menm moun sa yo k t ap mande w pou Désir a, yo pral di w te lage Désir ankò. Menm moun sa yo. Donk, li enpe difisil, se sa k fè kòmsi se chak moun ki pou fè travay yo, lajistis fè travay yo jan yo dwe fè l, lapolis fè travay yo, popilasyon fè travay pa yo. Donk, jan m ap di w la, la m di w de 11 a jodi a, gentan gen 26 moun ki arete. Bon, m pa konn. Donk kounye a, m ta renmen, kounye a, m ta renmen pou poze menm moun sa yo kesyon, kisa k fè sa? Kisa k fè sa jodi a? Se paske jodi a gen de enfòmasyon yo bay. Moun yo asepte bay de enfòmasyon. Paske sa k pase? Lè kochon an lage nan jaden lòt moun nan, l ap manje l, li poko rive sou ou, li pa deranje. Men lè l vin rive sou ou, tankou lanmò pastè la w ta pral sou li a. Jodi a lè pastè mouri sou bòy, tout moun vin kòmanse konprann bagay la yon lòt jan. Men anpil nan nèg yo k ap fè mouvman an, se fanmi tèl nèg, tèl nèg, yo pa janm di w anyen. Men poukisa jodi a gen enfòmasyon gen nèg k ap arete? Paske nèg la gon enterè, se ti fanmi l, li oubyen lè l vòlè a, l vin bwè nan men l, lè l fè lòt zak la, l vin achte nan men l, li gon boutik, oubyen li panse l ap jwenn, gen anpil nèg jodi a ki ap pran kouran, k ap fè yon lòt bagay, ki gen de enfòmasyon yo gen yo p ap ba ou l. Donk, mwen menm mwen panse m nan yon pozisyon kote pou moun pale de byen, de mal, e mwen menm mwen p ap fokis sou sa moun yo ap di, m ap fokis sou sa m gen pou m fè, e m ap fè l. E jodi a m ka di w sa k priyorite n kounye a, nou kòmanse remedye a sitiyasyon an. Jodi a anpil nèg nan mawon, ok, m pa konnen, zanmi m yo nan mawon. Anpil nan zanmi m yo nan mawon. Ok, ok, anpil nèg nan mawon, pa gen pwoblèm. M panse ke avèk sa k ap fèt la la, dosye Olochong retounen, m panse ou konn sa, dosye Olochong retounen, nou vin konn kòman ke Olochong Non, non, nou pa ka di sa. Mwen menm, mwen, kòm otorite, m pa ka, san prèv di yon bagay, men sètènman sa pale anpil. E li repete sètènman, men mwen menm, mwen sèlman ap kite lajistis fè travay pa l, paske lè m ap di yon bagay kòm mè, li ap vle di anpil bagay. Donk, si m pa gen prèv sou li, m pa ka di li. Donk, mwen menm m ap kite lajistis fè travay pa l, e lapolis fè travay pa l, men sof ke n ap di moun yo, kontinye priye pou nou. Nou p ap kite komin nan bay bandi. Donk, tout bandi k fache, zafè w. Maïssa, nan otorite ke ou ye, gen pouswit ke ou ka fè nan DCPJ, e DCPJ li menm gen pakou ke l ka fè pou ale rive nan Interpol. Gen youn nan sitwayen, paske lajistis ka mennen ankèt, nou pa ka site non, nou pa tou pou nou la pou nou denonse moun, men ou menm, m panse ke ou gen enfòmasyon sa a, ke non n site nan moun ki t ap bay zam nan komin nan. E misye ta gentan kite Ayiti, li antre Etazini. Èske ou prè ou menm antanke majistra pou fè Interpol fè voye misye tounen an Ayiti pou vin bay ki moun ki akolit li, ki moun ki avè l, kote zam sa yo menm yo soti? Monchè, m bon ti bagay. E se sa k fè m di nou chak gen travay pa nou. E n ap kite chak moun yo fè travay pa yo a, e pou nou pa moute sou travay pa moun yo, pou nou pa fè pa nou an nou menm. Jodi a, sa m pran kòm angajman, se pran dispozisyon yo, kòm mè, paske lalwa ban m otorite sa, nou pran yo. Nou fè si ke lapolis fè respekte, lajistis, kote yo pi fèb, e n ap salye brigad lameri, paske jodi a gen yon gwoup mesye ki la, k ap ede, gen anpil jèn gason nan popilasyon, fò m di w gen de nèg ki arete, se popilasyon menm ki arete l pou t bay lapolis, donk nou voye yon gwo kout chapo pou mesye dam sa yo, ki pa dòmi nan nwit, k ap pwoteje bò lakay yo, e jiska dat, m ka di w pa gen moun ki viktim fizikman, lè yo jwenn yon nèg e yo pote l bay lapolis, nou apresye bon konpòteman sa. Donk, mwen menm mwen panse ke la. Diskite sa sou de gwoup, nou sou plizyè gwoup, gon seri de bagay ki ap pale. E nou rele sa yo, pa egzanp, Elize se yon nèg ke m konnen, nou kondisip, nou pase tan ansanm, nou kab di nou rele sa yo akizasyon. Pa egzanp, moun yo di ke ou, menm majistra la baz de ensekirite a. Majistra kòmanse nan dosye diri Fayès, majistra kòmanse nan dezòd nan simityè, nan pwojè nan simityè, majistra, pa egzanp, e yo lonmen non nan yon pil bagay majistra. Ki sòt de repons ou ka ba moun sa yo? Paske nou menm nan dyaspora, nou kwè nan ou. Paske si n ap vin ann Ayiti la, mwen menm si ou se premye nèg m ap rele, m ap di majistra, èske tèren an pwopis pou m desann? Èske tout bagay anfòm? M ap nan komin nan. Ki jan de repons ke w ka bay avèk moun sa yo? Pa egzanp, moun yo di w, e pou kowona, majistra te gen kòb nan men l pou dosye kowona, tout bagay sa yo. Monchè, m bon, mwen nan yon pozisyon pou moun pale de byen e de mal de mwen, ok? E mwen panse li trè kòrèk pou gen de moun ap pale de mwen, paske m se majistra, ou konprann, m se premye majistra yon komin, premye sitwayen yon komin, donk kòmsi li trè difisil pou kòmsi gen yon inèdtan k fèt nan komin nan pou moun pa pale de mwen, de byen ou de mal. Men jodi a mwen gen yon responsabilite, e responsabilite la n ap asime l. E n ap asime responsabilite nou an jan lalwa prevwa pou n fè l, men nou al fokis sou de bagay kòmsi, sou rimè, paske si nou ap rete pou n reponn tout rimè moun ap di, nou p ap fè sa n gen pou n fè a. Alòske nou gen tèlman gen bagay pou n fè, gen pou n fè, monchè, yon jounen konn twò piti, oke? Donk, konprann m t ap vin la a, se tankou se te sou lè, sou, m ap kòmanse di l sou lèzonn kounye a, paske m te di nèg yo, si yo pa ban mwen l, m pral kòmanse pale nan radyo. E, bon, byen ke, men, malerezman, e, Malgre espas la egziste, nou fè envitasyon, malerezman sa poko janm fèt. Ok? Pa bliye non Maïssa, ou poko janm bay menm yon bagay non nan kat Non, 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 nèg pa. Non, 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 nèg pa. Nèg pa. Mwen gen meri an m di w, ki vini, meri an. Ok? Sa son bagay. Ok, ki te trè difisil pou nou, meri an pou nou te gen yon espas pou nou te enstale. Nou genyen ONI an, ki jodi a k fasilite moun yo y al Senmak, yo vin fè kat nan komin nan. Nou gen ALI a, nou di w nou rann operasyonèl, la sa fè 3, ok, m ta renmen w pi byen kòmsi tande tou. Ok, katriyèm nan, ann ale pou katriyèm nan. Nou gen kont meri an, e m kwè ki te kout, non, non, sa, nèg la, m pral di w sa la, tout komin ki fenk vin la yo, poko gen kont. Ok? Ok, talè wi. Alò, se pa fòt pa konnen. Ouvè l la, lè yo t ap ouvè l la, senatè a te vini, li pa t envite nou, pa t fè anyen. Men bon, pa t vrèman bloke, li te envite nou enpe an reta, nan, epi nou te di l n ap pran yon ti tan, epi nan aprè sa, li te vin lanse l. Pou komin nan, li te kite l avanse. Men, nou pa t vrèman bloke l vre an kèlke sòt. Li bloke, piske se senatè la gen yon fòm li t ap fè l, li pa t fè l administratif, li te fè l politik. Donk, sa vin fè gen de bagay nou pa vle twò diskite sou li paske li te gen yon jan li te dwe fèt. Pa egzanp, vèsman kòb ki bay premyeman, li pa t bay lameri, li te bay avèk enjenyè la. Dezyèm vèsman an, li bay avèk yon lòt moun. E nou pa vrèman konnen. Donk, kounye a, e Piske li pa t fèt administrativman, li te fèt politikman, donk nou pa t vle antre nan demach sa, men kesyon bloke, tout lòt bagay yo la, se petèt, m pa vrèman konnen fòm sa moun yo ta vle di a, men sèlman lè yo t ap ouvri l, premye jou yo t ap ouvri l la, nou te di senatè la, ann pran yon lòt jou, yo te pran yon lòt jou ansanm avè nou, nou te ouvè l ansanm, men nou pa t vrèman, vrèman, m pa konnen sou ki baz yo te di bloke a. Donk, lòt bagay ki te pi enpòtan pou nou, nou pa t gentan di, n ap met yon senkyèm pou tèmine, se administrasyon an. E m panse gen anpil komin jodi a ki de gwo komin ki pa gen administrasyon Monwo gen la. E m trè fyè de kad nou yo, trè trè fyè. E se de nèg ki trè kalifye. E pi, n ap W ap ban yon sizyèm wi, n ap pale avèk, n ap pale avèk ministè la, ok, n ap pale avèk ministè de lenteryè pou kounye a, pou, alò, remèsye yo, paske byen ke yo poko finalize, men fò m di w sèlman mwen rive nan nivo sa. Donk, pou m di w an gwo, mwen panse ke nou pa fè anpil bagay pa rapò avèk sa k te nan tèt nou an. Men pa rapò a konjonk, men pa ta, ban m konkli, pa rapò a konjonkti nou monte a, 3 peyi lòk, kowonaviris, epi leta santral ki pa t stab pou nou menm ki se, ki gen fèy de wout mete leta nan zòn nan, ki ta dwe pase pa leta santral la, pou nou, nou fè anpil bagay e diferans lan se lè w gade Monwi pa rapò a lòt komin ki se nouvèlman, nouvèl komin ki genyen an, menm jan avèk Monwi yo. Se la yon moun ka fè diferans lan. Èske komin nan antre kòb? Èske moun yo kontribye? Èske ministè enteryè peye kòmsi debloke lajan pou nou lè nou fè demand? E ministè a pa debloke sou demand. E, alò, nou konn fè demand, m kwè yo te reponn nou nan fèt patwonal la 2019. E, fò m di w an gwo, Pwojè kowona a, yo pa Non, debloke, lè yo te, lè kowona a, yo te bay 250 mil goud avèk chak komin, m kwè, wi, 250 mil goud, 300 mil goud pou chèf lye yo. E, Men kòb sa la, paske pa gen anyen fèt pou Bon, antouka, mwen kwè ke nou depanse plis ke kòb sa pou kowona a. E nou, Men pa gen kowona, pa gen moun, pa gen ka mouri pou kòb sa ale. Non, non, e pa pou geri maladi a, se te prevansyon kòb sa t ap la pou te fèt. Se te pou se te pou anonse ke nou te mete yon mobil ki te fè anviwon yon semèn nan lari, nou te mete dwom pou moun yo lave men yo, nou te mete anviwon 40 jèn nan lari ke nou te ba yon frè. Bon, m pa menm bezwen pale de sa, paske nou pa t ka peye sa yo t ap fè a. Men sètènman, se te nan kòb sa nou te fè sa. 40 jèn pou.